Sou konbyen kraze w ye la? M sou 12. Non, sa e relasyon prive m li ye baz. Ou wè madanm ou? Boul sik. Ou wè sa k fè m pa ka kite fanm sa baz? Non, non, fanm sa ou pa ka kite l. Yo kenbe manzè baz. Ou fou menn. Bon, se kòb m pral sanble la pou m marye a manzè wòdè. Kaka. Pou otan manzè disponib djòb kòb wi baz. Pou l marye avè m mezanmi. Yo, pa fè bagay sa non menn. Sou konbyen kraze w ye la? M sou 12. Non, sa e relasyon prive m li ye baz. Ou pa ka antre ladan ou gentan ou bezwen devanse m menm nan kraze menn. Pa vin fè djòl santi la non papa. Ou wè nan ki ane w ye la? 2030 ou ye la wi baz. Se pa nan 2024 ou ye non zanmi. Enben, sa n ap fè menn? M ap marye a fanm nan, epi w ap parenn maryaj la menn. Konsa w ap gen plis aksè nan relasyon. Kounye w ap pale kaka, ann ale cheri. N ap pete.